Bonjour oubyen bonswa, depan de lè ou pral gade e tande videyo sa. Se toujou zanmi pa w lan, zanmi ki renmen w anpil lan. M panse ke ou renmen m anpil osi. Se Theodore Construction ki rantre lakay ou pou yon nouvèl videyo nan menm objektif lan, menm lanmou an. Se enkilke w, plen tèt ou avèk sa ke nou konnen o nivo sa ke n ap esplike w yo. Ok, e se de tou kè nou vle pataje yon pati nan konesans nou genyen nan domèn konstriksyon ansanm avèk ou. E gen bagay n ap esplike yo, li pa sèlman ou menm k ap fonksyone o nivo konstriksyon, men li ap bon pou ou nan kèlkeswa domèn ou ye an. Sitou nan videyo sa n ap lage a la, nou lage yon videyo nimewo 38 deja, se tèt chaje. Nou pral lage videyo sa ki se nimewo 39 lan, se tèt chaje. Pa bliye nan videyo 38 lan, nou te pale w de youn nan fòmil ou ka itilize, youn nan chemen ou ka pase, youn nan mwayen ou ka itilize pou konnen konbyen grenn seramik ki genyen nan yon mèt kare. Ebyen, jodi an, nou vini avèk yon dezyèm fòmil pou ou. Pa bliye nou di w gen plizyè mwayen ou ka pase, gen plizyè wout ou ka fè, gen plizyè fòmil ou ka mete an aplikasyon. Jodi an, nou vini avèk yon dezyèm fòmil pou ou. N ap di mèsi avèk ou menm ki deja abone, ki anndan fanmi an. N ap di mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè. N ap di mèsi avèk ou menm ki toujou pataje. N ap di mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon like pou nou. Nou di w mèsi anpil. E ou menm ki pral gade videyo sa a pou la premyè fwa, nou swete ke ou tou antre anndan fanmi an, yon fason pou fanmi an ka grandi. Nou bezwen yon fanmi, yon grand fanmi, ok? Yon grand fanmi ki se Theodore Construction. Jan ke nou sot di w lan, nan videyo sa a, nou pral montre w dezyèm fòmil oubyen dezyèm chemen ou ka pase pou konnen konbyen grenn seramik ki anndan yon mèt kare. Ok, pa bliye nou te di w nan videyo 38 la, yon grenn seramik ka egal a yon mèt kare. Wi, nou te di w yon grenn seramik ka egal a yon mèt kare. Ok, e nan videyo nimewo 38 lan, nou te wè gen mèt kare seramik ki pote 5 grenn, genyen ki pote 7 grenn, genyen ki pote 4 grenn, ou konprann sa m di w lan, etsetera. Ebyen, jodi an la, nan dezyèm fòmil lan, w ap wè menm 4 grenn ki te repete nan videyo nimewo 38 lan, l ap repete jodi an ankò. Sa vle di pou nou montre w ke, pa egzanp, ou ta di ke ou pral Ayiti la, ou gen dwa pa deside al nan machin, ou ka deside al nan avyon. Se toujou ou pral Ayiti. Ou ka deside al nan bato. Gen yon lòt ki ka deside al sou motosiklèt. Gen yon lòt ki ka deside ale nan machin. Gen yon lòt ki ka deside ale apye tou. Gen yon ki ka deside tou ale sou bourik, sou cheval, etsetera. Ok? Men tout moun gen yon objektif, se rive Ayiti. Men, nan ale Ayiti an, pa tout mwayen sa yo, gen yon mwayen ou ka rive pi rapid. Ok, se sa k fè nan videyo sa yo, lòske nou va fin lage tout videyo sa yo, plizyè etap ou ka pase, plizyè chemen ou ka pase pou konn konbyen grenn seramik ki anndan yon mèt kare, w a chwazi kiyès ou plis renmen. Epi, nou gen yon demonstrasyon pou nou fè osi. Pou nou trase yon grenn seramik sou tablo a, epi pou nou montre w tout sa nou t ap montre w yo anndan grenn seramik sa n ap trase sou tablo a. Men l p ap nan videyo sa non. Videyo jodi a se dezyèm fòmil lan, dezyèm etap lan, dezyèm fason ou ka pase a. Ok, pa bliye nan premye fason an, nou te toujou di w pou gen yon mèt senp, w ap toujou, l ap est égal à 100 santimèt, l ap est égal à 1000 milimèt. Toujou kenbe sa. Ok? Toujou kenbe sa. Dakò? Ou wè m ankadre l. Ok? Ebyen, nou te di w nan videyo nimewo 38 lan, se pran 100 an, divize pa dimansyon seramik lan. Si ke seramik lan gen fòm kare, miltipliye rezilta w jwenn nan pa pwòp tèt li. Si se rektang, ou pran 100 an, ou divize l pa lajè seramik lan, e menm 100 ou konsidere l, ou divize l pa longè seramik lan pou miltipliye lè de rezilta. Men jodi an, se diferan. Pa bliye, seramik ou an, kòm nou genyen li an santimèt, pa egzanp, n ap pran egzanp sa, nou te pran egzanp sa nan nimewo 38 lan, nou te di yon seramik de dimansyon 50 pa 50. Ok, nou swete nou gen yon kalkilatris. yon kalkilatris pou nou fè kalkil sa yo pou ou, e rapid. Ke n eseye jwenn yon kalkilatris. Nou di 50 pa 50. Ebyen, videyo jodi a kisa n ap fè? N ap konsidere se seramik nou an santimèt, n ap toujou konsidere sa. Ok? N ap di se, jodi an se 100 miltipliye pa 100 egal. Ok? Ou di mwen n ap di se 100 miltipliye pa 100 divize pa 50 pa 50 egal 100 pa 100 ap egal a konbyen? 1000. 10 000? 10 000. Ok? Prete mwen kalkilatris silvouplè. 100 pa 100 ap egal a 10 000. Epi rapidman, n ap wè 50 pa 50 ap egal a 2500. Nou ka fè 10 000 divize pa 2500, ou di mwen si nou rann kalkil lan pi fasil. 0 anlè 0 anba l ale, 0 anlè 0 anba l ale, n ap di se 100 divize pa 25, ap bay konbyen? 4. 4. Ap vin fini. Ebyen la n ap gen anndan yon seramik de 50 pa 50, n ap gen 4 grenn. Ou wè menm rezilta n te jwenn nan nimewo 38 lan? Nan videyo 38 lan. Se menm rezilta a nou te jwenn. Ok? N ap kontinye. E si n ta pran egzanp jodi a, n ap pran kèk lòt egzanp e nou pa t gen chans e pran. Pa egzanp, si n ta gen yon seramik 20 pa 20. 20, toujou santimèt la. Ou mèt wè m pa t mete l li la. 20 pa 20. Ebyen, n ap toujou konsidere sa, n ap di se 100 pa 100. Se 100 pa 100 divize pa 20 pa 20. 100 pa 100, 10 000. 20 pa 20, 2 fwa 2, 4. Egal a yon sòt de, e n ajoute 2 zewo. E sa m pa konnen. 20 pa 20 egal 400, se sa. Ebyen, nou ka fè idèm, nou ka di 10 000 divize pa 400, oubyen nan yon kalkil pi senp, 0 anlè 0 anba ale, 0 anlè 0 anba ale. Ebyen, 100 divize pa 4 ap bay 100 divize pa 4, n ap di se 100 divize pa 4 ap bay 25. Sètadi, anndan yon seramik, 20 pa 20, y ap ban nou 25 grenn anndan yon mèt kare. Y ap ba w 25 grenn anndan yon mèt kare. Sitou pou ti seramik blan ou wè yo, oubyen yo konn vini ble tou, oubyen yo konn vini nwa tou, 20 pa 20, depi sou ti bwat la gen 25, yo tou mete l yon mèt la anndan l egzakteman, pwa yon dòm osi, kote yon moun ka leve l alèz. Ok! N ap eseye sa, paske tablo an piti, pou w ka gen kontwòl lòt nou pral fè yo. Dakò? Toujou rete branche. Ok! N ap pran yon seramik, pa egzanp, n ap pran 25 pa 75. Ok, 25 pa 75. Ebyen, kòm ou deja konnen avèk ki fòmil n ap mache, se 10 000, se 100 pa 100 egal 10 000, ebyen n ap sèlman di, se, ou di mwen si n vle fè demonstrasyon an, n ap di se 100 pa 100 sur 25 par 75. 100 par 100, toujou 10 000, epi 25 par 75 ap bay 1875. Ebyen, rapidman, w ap di se 10 000 divize pa 1875, epi l ap ba ou, n ap vin mete l la, l ap ba ou 5.33. 5.33. Alò, 5.33 sa, y ap ba ou 5 grenn anndan mèt kare a. Ok. Y ap ba ou 5 grenn anndan mèt kare a. Paske 33 sa a se yon ti koup, yon ti mòso, yon ti kal, yon ti asitou. Ok. Sètadi yo p ap ba ou l. Men admeton ke ou t ap achte 4 mèt. Si w ta di 4 mèt, si se 5 grenn sèlman yo t ap ba ou, yo ta sipoze ba ou 20 grenn. Men kounye a lè w pran punto 33 pa 4, rapidman l ap ba w 1.32. Sa vle di la a, w ap achte 4 mèt, gen yon obligasyon pou yo ba ou, olye pou yo ba ou 20 grenn, y ap vin ba ou 21 grenn seramik. Ok, nan yon seramik 25 pa 75. Ok, y ap ba w 21 grenn seramik. E ann pran yon seramik pa egzanp, e 100 pa 100. Paske m te di w yon grenn seramik ka egal a yon mèt kare. Yon seramik ki gen 100 santimèt pa 100 santimèt. Enben se menm bagay lan. Fòmil lan se 100 pa 100 ap bay, ou di men n ap fè l, se 100 pa 100 sur 100 pa 100. Epi rapidman, 100 pa 100, 10 000. Epi 100 pa 100 ankò egal 10 000. 10 000 divize pa 10 000, 1. Ok. 10 000 pa 10 000 egal a 1. Sètadi, anndan yon seramik 100 pa 100, y ap ba w yon sèl grenn pou yon mèt kare. Yon grenn. Yon grenn. Yon sèl grenn. Ou etone? Nan demonstrasyon an n ap montre w sa. Ok, nan demonstrasyon an n ap montre w sa. Tout zanmi k ap mande nou lòt videyo yo, fè yon ti tann. Nou vle mete yon tèm avèk stil de videyo sa yo n ap lage nan moman. Ok? Nou gen, lè n mete yon tèm avè yo, kounye a gen demand nou pral reponn. Nou menm nou gen lòt videyo nou prepare, men nou poko vle lage yo. Nou tyen aske sa a, nou ofri pèp lan, popilasyon an, sa yo. Ok? Pa bliye n di w, ou pa t bezwen nan konstriksyon pou videyo sa rive sou ou. Kèlkeswa nan nivo w ye an, sa yo ka rive sou ou. Si w pral achte yon seramik, ou menm ki se pwofesyonèl, ou ka tou di kliyan an ki dimansyon seramik lan ou vle achte. Ki dimansyon ou vle achte? L ap di w men tan. Epi w ap di l rapidman men tan grenn seramik yo sipoze ba ou. Ok, m ap tou ba w yon ti temwanyaj. Ant parantèz, nan desanm lan la, 2021 an sot pase a, m al achte yon seramik a yon kliyan. L achte e 36 mèt seramik. Ok, 36 mèt seramik e 45 pa 45. Dakò? Lè w pran 45 pa 45, l ap bay 2025. Lè w divize 2025, lè w pran 10 000 divize pa 2025, 2025, l ap ba ou 4.93. 4.93. Lè w pran 4.93, lè w miltipliye l pa 36, li sipoze ba ou, alò 4.93 gen yon pakèt dèyè l, li sipoze ba ou 177.77 yo konsa. Lè w pran 4.93, alò gen yon pakèt dèyè l, gen 8, yon pakèt chif. Si w pran tout chif yo nòmal ou mete yo, l ap ba w 4, l ap ba w 177.77. Ya, lè m mande dam nan, konbyen seramik w ap ban mwen? Dam nan di mwen 177. M di dam nan, pa m nan ban m 178. Paske lè w pran 45 pa 45 ap bay 2025, lè w pran 10 000 divize pa 2025, l ap bay yon sòt de 4,9 3 8 2 7, eksetera. Ebyen, lè m pran sa kounye a la, jan l ye an, m ap miltipliye l pa 36, l ap ban m 117, 100, 117.77. On pakèt 7 dèyè l, kounye a lè m di dam nan, pa m nan egal a, ok, m di l pa m nan egal a 178. Paske la m nan 77, mwen pi pre 100 ke m pi lwen 100. An se sans, m di, m sipoze benefisye grenn nan. Li di, ok, ok, ta byen, ta byen, ta byen, ta byen, ta byen, escúchame, escúchame. Li di, eskize l. M di, non, pa gen pwoblèm. Li sipoze pote 178 pyès ban mwen. Li dakò a 178. Ebyen, lòske pou yo pote pyès lan vini, tande byen, se yon temwanyaj li ye, ebyen, yo pote l vini, li manke 10 pyès. Ok? Li manke 10 pyès. Ok? 10 grenn. Ebyen, lòske l manke 10 grenn, kòman m fè konnen l manke 10 grenn? Lè yo pote seramik lan vini, lè m gentan ouvè yon bwat, m wè l gen 7. M sèlman pran 7. M miltipliye l. M al gade konbyen 178 lan ta sipoze ye. Ok. E yo ta sipoze pote 25 bwat seramik avèk 3 grenn pou mwen. 25 bwat seramik avèk 3 grenn. Ebyen, yo pote 24 bwat seramik, sètadi yo manke yon bwat plis 3 grenn, egal a 10 grenn seramik yo manke. Ebyen, lè m di dam nan li manke, lè misye di m siyen la, m di non, m di pa m nan manke. Ou konprann? M di pa m nan manke. Menm kote a di konbyen l manke, m di l manke 10 grenn. Epi menm kote a, m pa konn si yo wont yo wont, yo di y ap pote l vini, yo pa janm pote l vini, se kliyan k oblije deplase aprè 3 jou l al dèyè l. Sa m mete w pa la? Sètadi lè w konn bagay sa yo, ou gentan di kliyan an tan mèt seramik ou pral achte a l ap egal a tan grenn, lè konsa yo pa ka pase sou kliyan an. Jan dominiken di la, yo pa ka anganyan kliyan an. Oke? M swete ke nou mete fòmil sa yo an pratik. Nou montre w on grenn seramik ka egal a 1 mèt kare. Ann eseye pran yon seramik 10 pa 10. Oke? N ap pran yon seramik 10 pa 10. Konbyen grenn k ap egal a 1 mèt? 10 santimèt pa 10 santimèt. Konbyen grenn k ap egal a 1 mèt? Se toujou menm fòmil lan. Se 100 pa 100 l ap egal a 10 000. 10 pa 10 ap bay 100, enben divize pa 100. Ok. 0 anlè 0 anba al fè wout li. 0 anlè 0 anba al fè wout li. Enben nou mete 100 divize pa 1 egal a menm bagay lan. Enben anndan yon seramik 10 pa 10, m ap gen bezwen 100 grenn pou 1 mèt kare. Ok, w ap ekri l pou w ka wè l byen. Anndan yon seramik 10 pa 10, m ap gen bezwen 100 grenn pou 1 mèt kare. 100 grenn. Ok. Pou moun ki konn panse yo ka mete se kantite grenn ki nan bwat la ki egal a 1 mèt kare a, non. Anndan 100 grenn sa, selon epesè an, yo gendwa pa ka mete 100 grenn nan yon bwat. Yo ka mete l nan de bwat. Konsa tou, yo ka mete l nan kat bwat, selon epesè an. Ok. Selon epesè an. Nou swete ke ou metrize de fòmil sa yo nou gentan pote pou ou. Èske l vo lapèn pou n vin nan yon twazyèm fòmil ankò? M di w se yon pil yon pakèt. Èske l vo lapèn pou n vin nan yon twazyèm fòmil ankò? M pa kwè. Si l ap posib, n ap fè li. Men konsa tou, si l p ap posib tou, nou gen dwa pa menm fè l menm. Alò, si w bezwen twazyèm fòmil lan, kite sa nan kòmantè. Oke? Si w bezwen twazyèm fòmil lan, kite sa nan kòmantè, fè nou konnen w bezwen twazyèm fòmil lan. E dotanplis, demonstrasyon an li menm n ap vin avè l pou ou. Sa nou vle vin avè l pou nou montre w, pou nou trase yon grenn, yon kawo, oke? Pa egzanp, nou gen yon grenn seramik kare kare 1 mèt kare, m ap montre w m ap trase yon sèl grenn seramik 1 mèt pa 1 mèt, oubyen 100 pa 100, ki egal a 1 mèt kare a, epi m ap montre w yon sèl grenn seramik sa, li ka ban m 4 grenn, m ap montre w li ka ban m 5 grenn, m ap montre w li ka ban m 10 grenn nan, li ka ban m 100 grenn nan, li ka ban m 8 grenn nan, li ka ban m 9 grenn nan, eksetera. Oke. N ap kanpe la paske nou pa vle videyo sa a twò long. Ou menm ki renmen travay lan, ki poko abòne, n ap mande w kisa w ap tann, hein? Si w konn le goût du bon, ban n love lan. Ok, ou menm ki toujou ap kòmante, fè sa, ok. Nou swete ke videyo sa a rive sou ou, nan kèlkeswa domèn ou te ye an, videyo sa a ap rete w byen, sa se la konesans. Mèsi! Kenbe la. Se te avèk ou Théodore Construction. Tchaw!